Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen, se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana Désir. So, se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la, e ou menm ki te la avèk mwen depi oparavan, depi byen lontan. So, mwen di w mèsi, mwen apresye w, mwen renmen sa. So, e ou menm tou ki apèn abòne, ki abòne avèk chanèl la, mwen di w mèsi e mwen di w byenveni. Jodi an la, nou pral netwaye yon ti shrimp avèk mwen. Lakay mwen nan peyi m, yo rele l kribich, m kwè. Yep. Nou pral netwaye shrimp la avèk mwen. Tout moun netwaye bagay yo diferan. So, yep, mwen vle pataje pa m avèk nou. So, gen moun, tankou isit, majorite moun isit, meat, depi bagay la se vyann li ye. Pati sa ki rele meat lan, se meat yo rele li isit. So, gen moun, yo pa netwaye, lòt nasyon sa yo, yo pa netwaye vyann. Nenpòt vyann nan, yo nèke mete l sou grill la oubyen yo mete l nan chodyè a, yo kwit li konsa. But nou menm ki Ayisyen, nan sistèm pa nou, nou toujou renmen netwaye afè nou. Kwè shrimp sa w ap gade la, jan w wè l la, e konsa li vini nan bag la. Yo retire pwent kòmansman epi bouda, rès la rete avèk tout rès shrimp la a tout po. M sonje trè pa lontan la, m ale nan Red Lobster, yon restoran. M pa konnen, mwen try, mwen achte yon shrimp. Lè mwen gade, mwen wè shrimp lan avèk tout po. Yo mete li nan glas, yo mete, men wi, yo mete chita nan glas, yo ban mwen yon ti sòs nan yon ti bagay, sèl salad la ke mwen manje. Kounye a la, m pa t renmen l. De seri, tankou shrimp nwa sa, sa e de kalte shrimp, de diferan shrimp. Sa se yon de lay shrimp, sa se yon frozen, so li gen yon lòt non sou li, wa Hawaii, kote li sòti, nan peyi kote li sòti a. So, de diferan shrimp. Sa ki nwa la, mwen achte bag la, m kwè li sanse 25 dola, 24 dola konbyen. So, sa ki woz la, li pa menm gen anpil menm, so li pa t chè. M kwè 11 dola e kèk, so mwen te achte ti pake a. La, mwen pral retire tout bouda shrimp yo. Sa yo kite avèk po a, m retire rès po a, lè m fini m koupe pwent dèyè shrimp lan. Sa li menm li pa gen, tankou shrimp nwa sa la, li gen yon ti fil nwa sou do l, epi bouda ankò li gen yon ti mak, tankou se mak kote bèt la lè li nan lanmè a, lè li manje yon bagay, kote, sa vle di, m ta di tankou kote tata ki nan vant shrimp lan, chita nan pwent dèyè l la. So, mwen koupe li. Sa se bouda, mwen koupe l. Lè m fini, mwen fann la, la gen yon ti fil nwa. Mwen fann li. So, yep. Men fil la. Mwen fann li, mwen retire ti fil la ladan. So, se konsa mwen menm mwen prepare shrimp. So, mwen di w m ale nan restoran, mwen achte shrimp lan, mwen pa manje l. Paske m ap gade shrimp lan a tout po, e menm m ap gade sa ki nan vant shrimp lan ki pou retire a, yo pa retire l. Isit se konsa. M pa ka, kòm m pa renmen al nan bagay moun, moun ap fè babekyou, w ap manje meat san lave. So, mwen se Ayisyen, mwen still kenbe koutim mwen. Mwen se yon moun ki kalsitran tou. So, m pa manje nan men nenpòt moun. Menm nan restoran m antre, m pa ka manje pafwa. M pa bezwen di w si m ta manje nan men nenpòt moun. So, yep. M ap prepare shrimp lan. M te deja prepare pi fò. So, sa se, m fin retire po a, m wè yon ti pwent bouda tou nwa, li gen yon ti mak ladan l. M just koupe li, lè m fini, anba sa la, e pa do a, anba l gen yon fil nwa. So, mwen retire fil nwa. Shrimp woz la li menm li tou bagay, but men yo kite enpe avèk tout po. M retire rès po a. Lè m fini, mwen pral mete shrimp sa tranpe. So, mwen te deja pwòpte pi fò, mwen te kite kèk grenn pandan m ap fè videyo a pou m fin pwòpte l. Sa yo li menm, mwen fann li, mwen retire ti mak nwa. Ladan, mwen retire, sa se ti mak nwa sa. Lè m fini, mwen koupe dèyè a. So, yep. Se konsa mwen prepare shrimp lan. Mwen retire tout rès po yo, epi mwen fann pati pou m fann nan. Kounye a, nou pral mete shrimp lan tranpe. La, m ap mete yon ti sèl. M ap mete yon ti vinèg. Epi mwen pral mete yon ti sitwon. Kounye a, mwen met shrimp lan tranpe. M pral kite l fè yon 20 a 15 minit tranpe. Lè m fini pou m rense shrimp lan pou mwen mete l nan epis. So guys, kounye a la mwen ap chode shrimp lan. Mwen te mete dlo a cho, mwen mete yon ti vinèg nan dlo a, yon ti sèl, epi pou mwen chode shrimp lan. So, sa se dlo cho a. So, kounye a la, mwen chode shrimp lan. Mwen mete yon ti sèl, yon ti vinèg, mwen chode shrimp lan. So, yep. So la, mwen chode shrimp lan. Kounye a, mwen pral mete shrimp lan nan epis. Mwen pral mete shrimp lan nan epis. So, m ap mete yon ti sèl tou piti. Mwen pa manje twòp sèl, mwen pa manje twòp grès. So, m ap mete yon ti magi tou piti. Sa se yon soy sauce, m ap mete yon ti soy sauce tou piti. Sa se yon ti seasoning, so m ap mete yon ti bagay tou piti. Sa se yon ti piman pike, so li pa twò pike, yon piman chèch li ye, so li pa pike vre. La, m ap mete yon ti, sa se yon ti pwavon. Sa se yon ti pèsi rache. Sa se yon ti piman pike. Epi that's it. Kounye a la, mwen pral mete yon ti asid tou piti. So, epi mwen gentan fini a shrimp lan. Shrimp sa, m pa konnen si m ap, pandan m ap fè l la, m ap gentan pote videyo a pou nou. Mwen prepare shrimp sa pou mwen mete nan yon ti legim, epi pou mwen fè yon ti spaghetti. Mwen renmen spaghetti. Mwen pa manje spaghetti. Ti fi m nan renmen spaghetti. Papa li tou renmen spaghetti. Mwen menm yon lè konsa, pou m manje spaghetti a, fò li gen bon hotdog, ze, epi fò mwen fè yon ti pikliz zonyon, epi pou m mete shrimp ladan l, pou m fè ti spaghetti a byen gou, byen nice, byen sòti pou m manje yon ti spaghetti. M pa twò renmen spaghetti. So, sa se shrimp lan, guys. Se konsa ke mwen prepare l, mwen marine. So, mete li nan bon epis, se ayisyen m ye. Se pa pandan m vin isit lan, sa se koutim mwen depi nan peyi m, mwen rive kote m ye a, pa gen anyen k chanje, menm bagay la. So, mwen te kontan pataje ti videyo sa avèk nou. So, mwen apresye nou anpil, mwen renmen nou anpil a chak grenn moun ki gade videyo, ki kòmante, ki ban m yon like, ki lage yon kòmantè. So, mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil, so bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.